Bonjou, bonjou, bonswa zanmi mwen yo. Jodi an zanmi yo fè nou vin pale un peu de twoub memwa. Kòman ou kapab soufri de maladi sa, ki koz ki kapab rann ou soufri de twoub memwa. E lè ke ou gen li, men kisa ou kapab pran, bwè ou manje ki kapab ede ou avèk li. Souvan nèk nou wè timoun yo un peu, li konn rann timoun yo pa ka aprann. Jèn yo osi. Ebyen jodi an zanmi yo Falu pote pou ou yon tretman kòman ou kapab jwenn yon solisyon avèk twoub memwa. N ap ankouraje avèk ou menm gade videyo a jiska lafen pou kapab konnen kòman pou fè tretman sa. E ou menm ki se nouvo sou chanèl la pa neglije abòne pou nou. Abòne avèk chanèl la, abòne silvouplè. Pou kapab toujou jwenn nouvo videyo Falu yo. Jan ke nou di lan cheri, men kelke bagay Falu pote pou ou kap itil nou, tout fwa ke nou pran yo jan ke nou di a. Men sa ki kapab koz yon moun pa gen memwa oubyen yon moun vin gen pwoblèm nan memwa, vin gen twoub memwa. Fatig kapab koz sa. Depi w fatige anpil vrèman, ou pa anpè. Gen kèk bagay vrèman ou pa kapab kontwole, ou pa kapab jere byen, memwa w pa nòmal. Nou gen ankò mank de somèy. Yon moun ki pa repoze, yon moun ki pa dòmi, m pa kache di w sa, memwa l ap tande pale de bòn memwa, men l p ap janm gen yon bòn memwa paske vrèman li pa nan pozisyon pou sa. Lòt bagay ankò ki kapab rann sa, se lè moun nan strese. Strès se yon bagay ki manje moun nan tout sans, se pa sèlman nan memwa. E pa sèlman nan memwa, nan tout sans nèt, strès la li deranje moun. Sa fè n ap di ou ke gen kèk sitiyasyon, gen kèk evènman ki twomatize w, fòk ou bat pou rekonfòte w avan ke ou antre nan kèk aktivite. Si se pa sa, w ap lave men siye atè. Lòt bagay ankò, nouriti, mank de nouriti. Sa depan, ou kapab manje byen tou, men sa w manje yo, li pa itil anyen pou kò a, li pa itil anyen. Sa di w jis manje pou plen vant ou pa grangou. An nou sispann fè sa, an nou jere sa. An nou aprann manje de bagay vitamin, bagay k ap itil kò nou, k ap itil sante nou, k ap ede nou avèk memwa nou. E lè w wè w konsa, di mwen pa chita lakay ou chèche mwayen pou w ale wè doktè. Paske san ou pa ale kay doktè, ou p ap kab konnen kisa ou gen lè w konsa. Men sa nou kapab pran pou bagay sa ki se yon tretman pou mank de memwa. Nou kapab pran yon vè dlo, nou mete l nan yon vèso, epi nou pran yon kiyè vinèg de sid, nou bwè avan ke nou manje. Sa ap ede nou anpil avèk twoub memwa. Lòt bagay ankò ou kapab pran, ou kapab manje bannann. Bannann, bannann mi tou, l ap ede ou. Ou kapab pran bannann, bannann mi. Sa, ou kapab pran bannann pouyak. Ou pran bannann pouyak, men se jòn nan. Epi ou pran kokoye, ou pran yon pati, ou pran l, ou lave, epi ou rache yo, ou blende yo, ou bwè. Sa ap itil ou anpil. Sa ap itil ou anpil pou mank de memwa. Mwen konseye nou, nou kapab pran li, zanmi mwen yo. Epi lè n ap manje tou, bat pou nou manje bagay ki genyen vitamin, bagay k ap bon pou nou. An nou sispann manje pou vant plen, an nou sispann manje pou n pa mouri paske tout sa yo y ap fè efè sou nou lè ke nou pa manje bagay k ap ede kò nou. Genyen fèy, nou genyen lwil oliv lan, nou kapab chode li epi nou mete l nan yon koton, nou pase li nan zòrèy lan 2, 3 a 5 minit. Oubyen tou ou fè yon ti tyèd li epi ou lage li nan zòrèy lan. Nou gen vinèg de pòm nan, nou gen vinèg de sid lan, w ap pran li, w ap itilize li menm jan. Swa ou mete nan yon koton oubyen ou lage l nan zòrèy la. Tout fèy sa yo, tout sa ke ou wè n ap mete la yo, se de bagay k ap itil nou pou bagay sa ki se twoub de memwa. Mwen espere ke nou tande cheri mwen. Nou genyen ankò fèy lori. Sa li bon anpil pou memwa. Nou sipoze fè li chak le maten pou timoun yo. Epi lè yo pral dòmi. E pa sèlman timoun gen twoub memwa, granmoun tou genyen tou. Pafwa gen kèk bagay ke yo konn gen, sa w pa yo pa konn si w tè a ni si w nan syèl. Jèn yo tou, souvan sa konn ba yo pwoblèm. Lòt fèy ankò nou kapab itilize pou mank de memwa, se fèy awomatik. Fèy awomatik sa li bon anpil. Se jan ke mwen di nou an cheri, fè yo anvan ke nou manje oubyen bay timoun yo anvan ke nou ba yo manje. Se tout sa zanmi ou te pote pou ou jodi an. Nou te kontan avèk ou. Nou espere ke ou tande e ou pase an aksyon pou èd tèt ou, pou èd timoun yo. Nou te kontan avèk ou nan videyo sa, n ap wè nan lòt videyo ankò. Bye. Bondye beni w, Bondye gade w. Bye bye.